Bonswa, bonswa, bonswa avèk tout moun e ki pral gade m e tout moun ki pral tande m tou. E mwen se yon Ayisyen natif natal e ki renmen Ayiti e ki renmen peyi m. E videyo sa m pral fè a, m ap fè a la, mwen mande tout fanmi, tout zanmi, tout pwòch, e nou tolere m. A chak videyo m fè, m gen anpil moun ki rele m, ki di m Breno siprime videyo yo. M koute yo, m siprime yo. Men videyo a, videyo sa m ap fè la, kèlkeswa konsekans sa ka pote, kèlkeswa sa k ka pase demen, mwen m'en fous de yo. E m asime videyo sa m ap fè a antanke yon Ayisyen e ki pa ka plen bouch li dlo, ki pa ka ret toufe devan zak kriminèl k ap pase ann Ayiti yo. Devan sistèm apated lè peyi grann pwisans enplante ann Ayiti. Sistèm apated sa a, li kraze Ayiti, li imilye Ayisyen, li touye Ayisyen, li mete plis ke 8 al 9 milyon moun pa ka manje. Li mete plis ke 3 milyon moun lan lari ap dòmi anba tant, ap dòmi anba kay moun. Sistèm apated sa a, li kreye yon chomaj e pou tout ti Ayisyen tèt grenn. Li kreye yon sistèm kriminèl kote se tout Ayisyen tèt grenn ki gen dwa mouri. Kote se tout Ayisyen tèt grenn ki gen dwa al nan prizon. Kote se tout Ayisyen tèt grenn ki gen dwa kenbe zam nan men yo. Pase depi w se tèt grenn se sa yo k merite w. Men biznis pa merite w. Lajan pa merite w. Manje pa merite w. Yon kay pou w rete pa merite w. Sekirite pa merite w. Sistèm apated sa, nou gen peyi grann pwisans yo ki enplante l ann Ayiti, pou m ta kapab di nou depi aprè 1915, aprè lokipasyon anbasad ameriken, aprè lokipasyon ameriken. Sistèm apated sa, se li k kouri dèyè tout jèn gason, tout jèn fanm ki te kapab itil peyi a. Se li k kouri dèyè egzile tout jèn gason, tout jèn fanm ki te kapab pran swen fanmi yo, rete pou goumen ak lavi a. Ou gen de chwa. Se swa ou rete lan peyi a, ou kenbe zam pou kriminèl politik, pou kriminèl ki lan sektè prive, pou kriminèl lèzanbasad yo. Sistèm apated sa, li fini ak Ayiti. Li fini avèk tout avni a jèn ayisyen yo. Kote sistèm apated sa, se 2% moun ki rich ekstrèm. Kote genyen 3% moun ki rich. M pa menm di 2% ki rich ekstrèm non, 1% ki rich ekstrèm. Paske sou chak 100 moun nan peyi a, gon grenn moun ki rich ekstrèm. Ki se nèg cheve siwo. Sa vle di depi tèt ou grenn, ou pa gen aksè a lajan. E 2% moun ki rich, moun sa ki kote moun sa yo soti, se son des ansyen prezidan, des ansyen senatè, des òm politik, se moun sa yo ki rich. Sou do sèl kiyès? Sou do sèl moun ki pa ka manje yo. Sèl moun ki pa konn gen kote pou yo dòmi yo. Sou do tout jèn gason, tout jèn fanm ki pati, ki pran lanmè sou po vant yo, ki gen k fè 5, 6 peyi pou y ap pase mizè, yo vyole yo, yo touye yo. Gen k fè pitit lan raje pou yo tonbe yon kote pou yo ka jwenn 50 goud pou yo voye ba fanmi yo. 50 goud sa yo rive se li menm sistèm apartheid sa jwenn. Y ap peye bandi, y ap achte zam, y ap achte minisyon pou tiye pwòp pitit moun sa yo, pwòp fanmi moun sa yo, pwòp sè, pwòp frè moun sa yo. M pa ka plen bouch mwen dlo. Kote swadizan kominote entènasyonal la ap privileje de kriminèl e l ap pwofite krache sou moun serye, sou moun k ap goumen pou bandi pa antre al kidnape fanmi yo, al vyole fanmi yo, al vyole pitit yo. M pa ka plen bouch mwen dlo. Kote nou wè se anbasad, se de anbasad Ayiti. Ok? K ap pran desizyon nan non Ayiti. Se yo k sèl chèf. Se yo k deside men kiyès ki pou mouri, men kiyès ki pa ki pou pa mouri. Se yo ki deside men kiyès ki pou chèf. Se yo k deside kiyès ki pou pa chèf. M pa ka plen bouch mwen dlo. Si se pou viza m pral plen bouch mwen dlo, ke yo pa ban m viza. Si se pou rezidans pou m plen bouch mwen dlo devan sa yo, ke yo pa ban mwen l. Kèlkeswa sitiyasyon an ke yo pa fè, yo pa fè l. Pase mwen menm, mwen se yon Ayisyen, kriminèl Ayiti mete m deyò ladan l. Yo egzile m. M te di nou deja, pou w ret ann Ayiti, pou w rete vivan, fòk ou kenbe zam pou kriminèl. Fòk ou aksepte fè masisi ak kriminèl. Fòk ou aksepte e al rele viv kriminèl pou 1000 goud. Fòk ou aksepte al boule kawotchou pou kriminèl. E fòk ou aksepte al boule biznis moun pou boujwazi salòp la. E pou m rive sou kesyon Bini an. Pou mwen menm, Bini s on òganizasyon kriminèl k ap egzekite plan lè grann pwisans yo an Ayiti. Plan grann pwisans sa yo, ki sa l ye? Se wè yo redwi pèp ayisyen an. Yo tiye 3 ka ladan yo. Epi lòt ka k rete a, kounye a y ap antre, swa ke yo kolonize yo, oubyen yo pran yo, m pa konnen kisa yo pral fè. Bini, m kwè Bini an Ayiti depi 2016 ou 2017, m pa konnen. Non, ant 2017 oubyen 2018, m kwè Bini an Ayiti. M poko raple m kisa Bini regle an Ayiti. M poko. Sof alimante kawo, alimante bandi, epi fè rapò sou moun yo wè ki kapab kanpe pou defann Ayiti. M pap ka fèmen bouch mwen devan Bini kote l kanpe pou l fè komisè Jean Ernest Muscadin tounen yon dezyèm Babekyou. M pap ka kanpe pou m fèmen bouch mwen devan sa. Si Bini ta ap ekri rapò, m poko janm wè kot Bini ekri yon rapò sou madam Elèn Lalime, alepòk, m pa konn si l toujou lan pòs la avèk si li pa ladan l, ki te reprezantan Bini an, Nasyonzini an Ayiti. M kwè se li ki te swa sekretè jeneral BINUH, m pa konnen. Men se li ki t ap dirije BINUH. BINUH, an 2020, m kwè, oubyen an 2020, BINUH kanpe sou tribin Nasyonzini, swa 2019 ou 2020, m pa raple m. BINUH fè konnen, Madam Hélène Lalime ki t ap dirije BINUH fè konnen, se li menm menm ki konseye gang yo federe tèt yo. Men si ta gen yon rapò k pou ekri, m panse premye moun yo, sou premye moun yo t ap ekri l, se sou Hélène Lalime. BINUH ta sipoze ekri yon rapò sou tèt li. Tout moun sa yo pran pou pran pran tout Ayisyen pou yon kolonn enbesil kokorat kote y ap fè divèsyon epi y ap regle afè pa yo. Y ap fè milyon. Pase pou kisa Nasyonzini kreye dan lemond? Se peyi lè grann pwisans yo k met tèt ansanm ki di n ap kreye Nasyonzini pou n kraze ti peyi. Pase egzistans BINUH, egzistans Nasyonzini lan tout peyi k egziste e pa lapè l pote. Ok. Yo jwenn yon fason, yo destabilize peyi a. Anbasad yo jwenn yon fason, yo destabilize peyi a. Yo mete zam nan men jèn gason, jèn fanm. Yo touye prezidan. Epi yo aranje yo, yo mete BINUH. Yo mete Nasyonzini lan peyi a. Lè BINUH rive an Ayiti, an premyèman te gen minista an Ayiti ki te rale, e si m pa twonpe m, li rale 13 an an Ayiti. Lè l ale, kisa l kite pou nou? Li kite yon bann timoun san papa pou nou. Li kite plis ke 400 mil Ayisyen ki enfekte pa kolera. Li kite plis ke 200 mò, 200 mil mò pou nou, li touye ak kolera. Se kab, li touye, li manje mezi, yo pache manje mezi kabrit moun ki te gen lan, ki te lan bwa. Sa se minista. Men m poko janm tande Nasyonzini ekri yon rapò sou minista. Aprè tout krim sa yo ke yo fè an Ayiti. Ok? M poko janm tande yo fè anyen, yo di anyen. Ankò. BINUH rive an Ayiti, li aranje l, li federe tout gang. Yo fin kreye gang yo, apre sa yo federe yo, yo fè yo fè yon sèl. Lan zye BINUH, yo antre yo touye prezidan Jovenel Moïse. Yon kout bal pa tire. Men m poko janm tande BINUH ekri yon rapò sou lanmò, asasina prezidan Jovenel. M te di sa, e m te di tout fanmi m, tout zanmi m, aprè m fin fè videyo sa, m pa konn sa k ka pase. Ok? M pa konn sa k ka pase. Kèlkeswa konsekans lan, m prè pou m asime konsekans lan. Paske mwen menm, se mwen k pa ka dòmi lannwit. Se mwen k pa ka manje. Pase lè m ap kalkile frè m, sè m yo, nyès mwen yo, neve m yo, mizè y ap pase ann Ayiti. Otrefwa, m gen yon frè m ki prale Pestel l ak 4 timoun. Lè l pa ka jwenn fason pou l ale, m tcheke yon patnè m k ap travay lan yon machin. Misye fè m konnen pou misye ta la, e pa menm Pestel non, pou l ta, pou machin nan ta, pou yo ta lage l Okay, fòk li ta bezwen 10 mil dola pou 4 timoun. E kote ou te konn peye, dènye fwa m al Pestel, m sot Pòtoprens m al Pestel, m peye 150 dola ayisyen. E tou dènye fwa tou, e lè m soti Pòtoprens m ale sou moto m al sot Pòtoprens m al Pestel. M nèk mete, m nèk full moto m gaz epi m ale. Kounya pou moun al Pestel ak 4 timoun, li bezwen 10 mil dola pou l peye lage l Okay. Lè l rive Okay li pral pran moto. pou l antre Pestel, li ka peye yon 2000 dola. Sa, vwayaj sa sipoze koute l 12 000 dola san manje pou timoun yo, lòt bagay pa ladan l. E anvan Bini t antre ann Ayiti, èske Ayiti te konsa? Anvan Bini t antre ann Ayiti, m kwè kous machin, m si ke li te lan apeprè 80 oubyen 100 dola. Kisa Bini pote de bon pou nou Ayiti? M pa kwè li pote yon bagay. Kounya la kisa nou menm Ayisyen nou di tèt nou? Ok. Yo antre, yo asasine Prezidan Jovenel Moïse. Bini kase fèy kouvri sa. Anbasad ameriken kase fèy kouvri sa. Yo te pran 2 moun yo te arete an Ayiti, yo pran yo an Ayiti, yo moute isit, kou yo rive isit, swa yo lage yo, m pa konn sa yo lage, sa yo kenbe. Ok? M pa konn sa yo lage, sa yo kenbe. Pèsòn moun pa konnen, yo di w dosye a rete sekrè deta. Yo di se yon dosye k kapab soti apre 25 an. Ok? E mwen di avèk tout moun, se swa nou kanpe goumen oubyen nou kanpe, nou kanpe rale ponyèt nou, nou bay chenn, mete chenn nan lan pye nou, nou yo fè n tounen lan esklavaj an Ayiti. Pase pito n te lan esklavaj, lè te gen esklavaj, esklavaj, moun ki mouri an Ayiti, e kounya la pa t mouri konsa non lan esklavaj. Pou soti 2021 pou rive 2025 sa, pral nan 2026 sa la, plis ke 20 mil moun mouri Ayiti wi. Bini an Ayiti, Nasyonzini egziste, anbasad gwo peyi yo egziste. Ebyen, se yo ki ap kokopte sa k ap fèt la, se yo k ap alimante l, se yo k ap egzekite l. Ok? Pou yo egzekite l, yo kreye, se pa yon chèn ke yo kreye l. Chèn sa a, ki jan l opere? Yo gen de jounalis ki pou fè chemen pou yo, sa vle di pou antre lan krann pèp la, ki pou mete sa yo vle a. Ou tande tout jounalis nèt ap bay vèsyon pa yo. Lè yo fini pa jounalis yo, kounya a, yo tonbe pa politisyen yo. Pase chak politisyen an Ayiti, li dirije pa yon nèg lan sa k rele sektè prive kriminèl la. Yo pran lòd dirèk lan sektè prive kriminèl la avèk anbasad yo. Epi bini ap fè kòdinasyon an. Ok. M ap poze Bini kesyon sa a. Li di komisè Jean Ernest Muscadin tiye 2 moun, 28 moun. 28 moun sa a, li pa vin di kiyès yo ye, ki apatenans yo te genyen. Èske yo te apateni avèk gwoup gang yo, oubyen se 28 sitwayen pezib ke l tiye? Li pa janm di sa. E, men li pa janm di konbyen kidnapin ki fèt e Okay, konbyen kidnapin ki fèt e Miragwàn, konbyen kidnapin ki fèt Jakmèl, konbyen kidnapin ki fèt Jeremi. M pa janm tande l, li pa di sa, li pa mansyone sa yo. Li pa mansyone konbyen moun yo vyole nan zòn sa yo. Li pa mansyone konbyen moun yo asasine lan zòn sa yo. Li pa mansyone konbyen moun yo boule lan zòn sa yo. Men li pa janm soti yon rapò non sou Latibonit pou l di w men kiyès k ap fè masak Latibonit yo. Li pa janm soti yon rapò non pou l di w konbyen moun yo masakre Akayè, Kabarè, Monri, Ponsonde. Li pa janm soti yon rapò pou l di konbyen moun yo asase Pòtoprens. Yo asasine Pòtoprens. Konbyen moun ki asasine Dèlma, Solino. Mwen wè l mete, yo asasine 1200 moun, se si, 1700 konbyen moun, e men konbyen lapolis touye, men konbyen bandi touye, men konbyen ay. Vini, ou pa konn konte. Mouri senpleman. Ok, ann pran Ponsonde senpleman. Pitit gason, pitit gason yo tiye plis ke 200 moun nan yon masak wi. Site Solèy, pitit gason Bini tiye plis ke 180 ti granmoun wi. Ay di m pran 2 sa yo senpleman. Gon masak ki fèt Sous Matla, kote m pèdi yon kouzen m ki te trè chè pou mwen, ke m te renmen anpil. Sous Matla. Masak sa gen plis ke 100 moun ki mouri ladan l wi. Gen plis ke 100 ki disparèt wi. Se gouvènman Bini k ap frape, sa yo pa dokimante. Bini gen Pierre Esperance kòm moun k ap dokimante rapò pou li, k ap chèche non pou li, k ap chèche advèsè politik pou li pou pote ba li. Bon, Bini, kilè w ap soti yon rapò sou gouvèneman Ariel Henry? Ariel Henry k rale, ki rete l rale 3 zan nan tèt peyi a, ki dilapide tout lajan nou konnen e ki te gen lan peyi a, ki masakre plis ke 10 000 moun. Atravè nèg ame yo, atravè dè egzekisyon somè. Bini, kilè w ap mouton w ap drese yon rapò pou di 7 ajan bsap yo Kesner Normil te tiye Petyonvil la? Bini, kilè w ap drese yon rapò pou ti mesye baz 47 yo Ariel Henry te voye pran, Ariel Henry André Michel te voye pran? 7 ladan yo yo disparèt yo pou jodi a pa konn ki kote yo fè. Bini, kilè w ap drese yon rapò pou di de Ariel Henry pou jounen jodi an, konbyen moun ti mesye e òm politik ou yo touye, òm nan sektè prive w yo touye, òm ame w yo touye Bini? Men Okay, Jeremi, m pa vrèman tande non konbyen moun ki ke bandi bandi asasine. Gras a kiyès? Gras a kiyès? An, Bini, ou bezwen fè ti mesye w yo pran Gran Sid la pou y al asasine moun Gran Sid yo. Kounye a w ap afebli Miskaden? Bini, ou pa ka, ou pa ka afebli Miskaden. M panse w ap fè Miskaden plis fò. Pierre Esperance ki gen Nenel Cassy dèyè l ki pote non Miskaden ba w la. Anvan Miskaden te rive nan Nip, Nenel Cassy te gentan gangsterize nan Nip wi. Moun pa t ka soti Jeremi, Jakmèl, kèlkeswa kote w soti a pou w ale lan, pou moute Pòtoprens a kè poze non. Depi w rive Chalon, depi w rive gon seri de kote w rive, se fini. Y ap kanpe machin nan, swa k yo vyole w, swa k yo touye w, swa k yo fouye machin nan wi. Enben se komisè Muscadin wi ki te met yon fen nan sa. Sa vle di se hèn sa Pierre Esperance avèk avèk Nenel Cassy genyen. Kòm pitit gason yo, yo pote w plent epi ou menm w aji. Bini, Ayiti pa pou ou. Li pa pou oken anbasad. Ayiti pou Ayisyen. Nou kapab toutan domine l. Nou kapab toujou jwenn yon seri de Ayisyen tèt vid pou n antre, pou n fè sa n vle lan peyi a, pou n touye moun ke n vle, pou n egzile moun ke n vle. Pou n anprizonye moun ke n vle. Men Ayiti pa pou nou. E to ou ta fòk yo mete n deyò ladan l. Tout anbasad k ap kraze Ayiti yo fò yo mete yo deyò. Nou ka toujou zanmi avèk yon peyi. N ap toujou gen relasyon diplomatik ak yon peyi. Men m panse sa k ap fèt la la, masak n ap kòdone an Ayiti an, m panse se pa sa ki relasyon diplomatik la. M panse Ayiti l ap leve. E kan Ayiti pral leve a, l ap pase men, l ap pase men pran tout anbasad yo. L ap pase men pran tout biwo m tande k rele bini an. M pa konn sa yon malpwòpte konsa ap regle an Ayiti. Pase m di sa wi, lè bini pa t an Ayiti, Ayiti te dous. Lè pa t gen minista an Ayiti, Ayiti te dous. Lè ameriken pot ko pran kriminèl, youn nan premye kriminèl ki rele Jean Bertrand Aristide al plante an Ayiti, Ayiti te dous kòm siwo, moun t ap dòmi nan tout lari. Grann pwisans yo, nou wè se nou k kraze Ayiti. Èske n gen konsyans nou wè se nou k kraze Ayiti? Men l lè pou n bay yon chans. Tout moun k ap mouri an Ayiti yo, nou wè se nou k touye yo. Ayisyen pa gen sa lan kilti yo. Nou kreye mizè a, nou kòdone mizè a, nou fè tout Ayisyen pa gen lechwa. Se swa ou kenbe zam, se swa w al boule kawotchou pou moun, pou politisyen, epi nou rive ak Ayiti kote n te vle rive a. E nou vle kontinye mennen l pi ba toujou. E se youn nan rezon, yon Ayisyen kèlkeswa kote l pase dan lemond antye, li pa ka leve tèt li gade nou. Depi li leve tèt gade w, n ap di, kòman w pa gade, gade eta peyi w non, wè e peyi w. De tout fason, Ayiti e pou Ayisyen li ye. Se plis pase 200 mil Ayisyen, gran aryè granpè nou, aryè granmè nou, ki te mouri, ki te kite bout tè sa pou nou. M pa yon nasyonalis avere. Sa vle di pou di w konsa wi, nou sipoze viv Ayiti pou kont nou. Ben non. Peyi a dwe ouvri pou tout nasyon sou latè. Nou ouvri a tout nasyon. Men n pa ka ouvri bay nasyon vin touye pwòp nou menm. Mwen di l, m redi l ankò. Ayiti pa pou vann. E l pap janm pou vann. Gen anpil Ayisyen, lè w tande y ap pale, fò ta di yo genyen yon lòt peyi de rechanj. Sa k Ayiti a yo pa ladan l menm. Men kan w tande blan choute bouda yo, ou pral wè yo pral manje tchaw an Ayiti. Yo pral trennen an Ayiti. Yo bliye si Ayiti egziste. Men, m kwè. M kwè e m rekwè ankò. Avèk Ayisyen ki konnen yo pa gen lòt peyi de rechanj yo, yo ka toujou al nan lòt peyi, y al chèche lavi, paske politichyen yo egzile yo. Mwen menm m s on egzile, mwen menm m viktim, m s on eskape de kriminèl k Ayiti yo. M s on eskape, m kouri anba bal yo. M se nèg e se Bondye k tounen avè m kote yo te asasine m se Bondye k tounen avè m. M kouri kite peyi a. Men m konnen n ap tounen al batay pou Ayiti. Peyi grand pwisans yo, Ayiti mande yon souf. Leve pye nou sou akseleratè a. Ayiti pa kapab ankò. Mande nou gras sa pou Ayiti. Ayiti pa fè n mal sou latè. Dayè Ayiti, tout peyi sou latè benefisye de sa Ayisyen, kouraj Ayisyen, de richès Ayiti. Lafrans, si jounen Lafrans jodi a, Lafrans ka sa li ye a, Ayiti kontribiye ladan l. Yo fè n pase plis ke 2 syèk an esklavaj. Yo fè n pase plis ke yon syèk edmi ap travay pou n pou n peye yo lefètke nou di nou pa ka kenbe chenn nan nan men nou toujou. Se avèk lajan sa yo pran yo konstwi Lafrans. Nou fè yon syèk, plis ke yon syèk ap travay pou n peye Lafrans. Lèzetazini Damerik, an 1915, li desann, li fè bèl Ayiti. Li leve sa pou l leve, li vini Etazini. Kanada, li desann Ayiti. Li enstale konpayi l, li eksplwate majorite lò k an Ayiti. Pèsonn pa di l anyen, paske l se Kanada. Men nou wè, si gon peyi k fè plis byen sou latè, e Ayiti l ye. Ak tout sa nou di fòk nou elimine pèp sa. Poukisa? Richès Ayiti pataje avèk, pou m pa di majorite, ak nenpòt 7 al 8 peyi lan grann pwisans yo. Richès Ayiti. E majorite lajan Ayisyen travay yo fè, yo mete gouvènman kowonpi ki pou pran tout lajan sa yo vin sere lakay yo ankò. Nou wè se nou k apovri Ayiti. Men si jounen n ap klewonnen lan tout mond lan, Ayiti se peyi k pòv. Men n pa janm di konsa Ayiti se peyi nou menm nou apovri. De tout fason, Jean Ernest Muscadin, li pa, nou pa bezwen tire boulèt sa a n ap tire a. Li p ap vann Gran Sid la ba nou. E si pou gen rezistans, l ap jwenn dè e dè pitit peyi a k ap kanpe, k ap fè rezistans avè nou. E si l mande pou Gran Sid la avèk Pòtoprens separe, l ap separe. Mwen Ayisyen m mande sa. Paske, tout rezistans ki pou ta antre Pòtoprens pou y al delivre Pòtoprens, nou mete yon gang lan chak espas. Nou pa ka antre, nou pa ka nou pa ka, nou pa ka antre pou n al kraze sistèm kowonpi sa, sistèm apated sa n met Ayiti a. Ok men si l mande pou n koupe peyi a, pou n dirije gran sid la de manyè otonòm, n ap fè l. E pa gen oken peyi sou latè ki ka enpeche n fè l. Ayiti pa pou oken peyi sou latè. Mande tout Ayisyen, kèlkeswa kote nou ye, nou kanpe fè rezistans. Fè rezistans, fè rezistans avèk ti, avèk lè peyi grand pwisans ki konnen Ayiti se manmèl la fòk yo toutan ap souse, fòk tout Ayisyen tout toujou nan lesklavaj pou ba yo manje, pou ba yo bwè. Paske a chak lè Ayiti leve pou l kanpe, yo desann li. Nou tout, nou ta sipoze twouve li, li, li biza an venteyinyèm syèk pou yo tiye yon prezidan anndan lakay li kote l kouche. Pou nou jodi a, nou youn pa ka bay eksplikasyon. E gen peyi kote zak la planifye se lakay yo. E kiyès ki desann al pran moun ki enplike lan zak yo, yo menm? Bagay la twò klè. Se youn nan rezon n ap bat pou n asasine mezi ayisyen. E se yon pawòl ki pap janm sot nan tèt okenn Ayisyen. Se yon bagay ki pap janm sot nan tèt okenn Ayisyen. Pou an venteyinyèm syèk, pou n asasinen yon prezidan anndan lakay li. Apre sa, nou trennen pèp li. Apre asasina prezidan, nou tiye plis ke 20 mil Ayisyen. Lè prezidan an t ap mande sekou, li pa t gen sekou. Yon chen pa lakay li pa pran bal. Men apre asasina, nou tiye plis ke 20 000 Ayisyen. Nou mete plis ke 3 milyon moun nan lari. Nou fè plis ke 7 ale 8 milyon moun pa ka manje ditou, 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 ditou. Mwen menm, m te di sa. M p ap ka mouri toufe. Kèlkeswa kote m ye sou latè a. M pa bezwen konn ki konsekans sa ap gen. Sou kesyon imigrasyon, sou kesyon se, m pa bezwen konn ki konsekans sa ka gen. Men m p ap mouri toufe. Si yo vle, yo mèt fè sa yo vle, m p ap mouri toufe. Pase Ayiti pa fè okenn nasyon sou latè mal. Se nasyon k fè Ayiti mal. Poukisa nou toujou kenbe Ayiti jan n kenbe l la toujou? Poukisa Ayisyen pa ka gon souf? Se yo k gen dwa mouri. Ok, Bini. Ann pran egzanp, Bini. Kilè w ap fè yon mas, kilè w ap fè yon rapò sou tout moun sa yo ki anba tant? E pa menm anba tant non, kote gen se moso dra yo mare. Gen moun ki te vin travay, yo fè ti kay yo, bandi mete yo deyò ladan l. Pitit gason Bini yo mete l deyò ladan l. Mete yo deyò. Pitit gason Bini yo mete yon seri de moun deyò kote yo tap yo travay de 25 an, 30 an pou yo bat pou yo moute 2 chanm kay. Sa yo kraze, yo kraze, sa yo boule, yo boule, sa yo mete yo deyò, yo bandi yo pran yo. Yon seri de sanzave k te lan lari an, ki pat gen ni rele ni reponn, bèl kay moun nan fin jwenn li fin fè tout tan l ap konstwi, kounye a l lan lari ap dòmi anba moso dra, l ap dòmi anba kabann moun. Kilè w ap fè yon rapò sou sa, Bini? Paske se pitit gason yo k ap fè l, paske se pitit gason yo k ap dirije. Bini, kilè w ap fè yon rapò pou di konbyen moun Alix Didier soti sou Garry Conille rive sou Alix Didier Fils-Aimé asasine anndan peyi Dayiti? M fin kite Ariel Henry. Kilè w ap fè yon rapò sou sa? Kilè w ap fè yon rapò Ayiti antanke yon ti peyi pòv? Nou kanpe, nou ba l 9 prezidan, 2 premye minis, yon kabinè ke nenpòt 22 minis al 23 minis, ke nenpòt 7 al 8 sekretè deta, direktè jenero pa konte, san yo pa regle anyen nan peyi a. Bini. Se 2 Ariel a 9 brakè sa yo ak 9 vòlè sa yo ak 9 kriminèl ak 9 kamikaz sa yo k la. Se 12 milya dola wi, se 14 milya dola wi nèg yo kraze la sou bidjè senpleman non. Apre sa, sak lajan yo pran pa konte non. Bidjè, sa vle di sa lajan yo legalize pou yo vòlè senpleman. 14 milya dola. Kilè w ap fè yon rapò sou sa? Bini, kilè w ap fè yon rapò sou Pierre Esperance ki kòdone tout gang anndan peyi a yo? Ni gang a mikwo, ni gang politik, ni gang a sapat. Kilè w ap fè yon rapò sou sa? Menm Pierre Esperance sa, se li menm ou mete fè rapò pou ou. Kite m di w sa, Bini. Pierre Esperance se youn nan pi gwo gang Ayiti ki egziste wi. Ok, Bini, kilè w ap fè yon rapò sou sektè prive kriminèl sa a k ann Ayiti an? Ou p ap fè yon rapò sou yo paske se pitit gason nou yo. Paske yo gen paspò nou yo lan men yo. Bini, men yo sot pran, men pitit gason Apèd sot livre l wi. Kote l jwenn yon tou, yo fouye yon fòs, yon fòs pèdi. Yo lage moun mouri ladan l, yo boule moun yo, men zo moun yo, men bwa tèt moun yo anndan tou a wi. Bini. Kilè w ap fè yon rapò sou sa, Beni? Sa pa merite. Bini! Kilè w ap fè yon rapò sou pil dwòg sa yo jwenn anndan kay Apèd la? Kilè w ap fè yon rapò sou pil bòz sa yo, marigwana sa yo jwenn APED ap pwodui. L ap pwodui bòz, l ap pwodui kokayin, l ap pwodui lwil, yon bann pakèt bagay. Kilè n ap fè yon rapò sou yo? Di e jwèt pou ou. Paske tout moun ki lan politik an Ayiti, jen nan desann vin pran yo. Espesyalman Guy Philippe. Depi Guy Philippe, depi nou, yon moun di konsa li pa lan sistèm nou an, nou desann al pran l. Men APED wi. Men sa APED ap regle anba a. APED, Bekè, men sa y ap regle anba a, men sa y ap remèt. Alò, nou jwenn yon ekip ti vòlè, tankou lè w pran yon ti vòlè tankou, ki rele Roudy Sanon. Sa m pa ka rele yo moun. Se son de ti vòlè. Yon ti kokorat Patrice Dumont, Patrice Dumont te ranmase, ki antre avè l lan radyo Ibo, ki te yon bouda chire ki pa t gen anyen, li jwenn Pierre Espérance, kounye a lè Patrice Dumont fin repare li, li jwenn Pierre Espérance ap pran lajan lan men boujwa, ba l manje, ba pitit li manje, ba madanm li manje. Men kounye a la, li la pou l, li gen ase, li gen ase ora pou l ap trete Ayisyen de gang. Roudy Sanon kanpe l di, Ayisyen k lan dyaspora yo, se pi gwo gang yo ye. E si jounèlman yo ta bay Ayisyen sa yo dwa pou yo vote, se gang sèlman y ap met nan tèt peyi a. Men nèg ki la yo e Roudy Sanon, ti vòlè, kisa yo ye? Moun de byen, e pa vre? Y ap ba w manje, y ap ba w bwè, y ap peye kay pou ou, yo peye fè estidyo w. Yo se de moun lwil, de moun swa. Bon, mwen menm m ta, kòman w fè Ayisyen, kòman yon Ayisyen ap fè ap viv san ideyoloji? Tankou lè n pran yon nèg tankou Janmsotba. Ki ideyoloji Janmsotba? Lè m pran yon nèg tankou, bon, èske m ka, mwen menm m toujou jennen pou m lonmen non Morvan. Paske m wè sa pa ta, moun pa ta dwe lonmen non l. Jodi a w tande li pou bandi, demen si Dye vle w tande l kont bandi. Jodi a w tande l pou Miskaden, demen si Dye vle w tande l kont Miskaden. Jodi a w tande l kont boujwa, demen si Dye vle l pou boujwa. Jodi a w tande l kont politisyen, demen si Dye vle l pou politisyen. Ki ideyoloji sa yo? Kòm m tande James Sotba di konsa li se yon gwo etidyan, li fè 14 an inivèsite d'Ottawa, li se yon gran entèlektyèl, li son milyonè. Men James Sotba ban m di w yon bagay, ou son milyonè, Ayiti son bon ti peyi ke l ye. Sa k fè w pa desann w al envesti an Ayiti ki peyi w? Ou di nèg sa yo pa kriminèl, yo pa bandi. Ou di nèg sa yo se des hommes swa, se nèg k ap envesti, k ap sesi. Ou al envesti tou. Kokorat, menm lè w te desann avèk 100 milyon dola nan men w, yo t ap kenbe w, yo t ap pran 100 milyon dola, yo kidnape w, yo nan fòs pèdi sa yo t ap pral fout ou. Nou pa gen kolonn vètebral. Gen anpil moun k ap veyikile dezenfòmasyon, k ap di konsa wi, Ayisyen rayi boujwa, yo rayi moun ki gen lajan. Ayiti gen boujwa? Kot boujwa yo Ayiti? Ki wòl yon boujwa lan yon peyi? Lan premye peyi m pase a mwen menm m wè kijan boujwa fonksyone. Wi boujwa toujou rèv li se fè lajan. Men rèv li se fè lajan, se envesti l envesti. Li kreye anplwa. Gen kote l menm ede leta ede leta. An, nou gen yon ekip boujwa, sèl sa yo fè kòm e travay yo, se antre anndan kès leta, vòlè lajan, siyen kontra pran pil lajan. Se sa yo boujwa pou ou, James Sotba? Se sa yo menm, se sa yo ki boujwa. Mwen menm, boujwa m panse a, mwen m pa konnen. Boujwa, m panse, pou yon lè w boujwa anndan peyi w, se rete w rete anndan peyi a, ou kreye anplwa, ou fè, ou kreye devlopman, ou fòse leta bay sekirite paske ou pa ka envesti san sekirite. Bon, gon seri de boujwa se lan ensekirite yo fè kòb, kounye a w ap rele yo boujwa, w ap rele yo antreprenè. Men m pa konprann kijan yon pèp k fè konsa. Mezanmi, kesyon views sa a, li fè Ayiti mal. Kesyon views sou entènèt sa a, li fè Ayiti mal. Nèg la te sot an Ayiti, li pa t janm gen objektif travay. Depi l vini la, l pran yon telefòn, li pran yon mikwo, li mete, epi l di w, l ap denonse. Epi denonse, denonse. Kou l gade l wè l gen yon 50 mil moun ou 100 mil moun k ap swiv li, kounye a la, li di wi, m rive kote m ta prale a. Kounye a, nèg politik tonbe la, voye lajan ba li. Sa vin rann yo kraze peyi a. On premye tan, Janmsotba ap felisite Babekyou. Le fè ke, wi, Babekyou pran kè l, Lanmò 100 jou se zanmi l, se patnè l. Men m pa konprann ideyoloji Janmsotba. Ki ideyoloji l? Ou ka gran nèg vre, ou ka milyonè vre Janmsotba, kòm m pa konnen kijan gran nèg fèt, m pa konnen. M pa konn nan kisa w ye ak kisa w pa ye pou gran nèg la. Men, fò w gen yon ideyoloji. Ki ideyoloji w? Jodi a, m pou de menm kont. Se swa ou Satan oubyen w Bondye. An, gon sistèm an Ayiti, nèg, yon sistèm apated nèg yo enplante an Ayiti. Ou genyen opòtinite pou kanpe pou chanje sa, e pou w kanpe w di, ou menm, w ap defann moun sa yo. Ou gen, kote w genyen 200 mil moun, 300 mil moun, 400 mil moun k ap swiv ou. Ou gen yon zòrèy, yon seri de moun nan men w, pou ta kanpe, pou ta di konsa, bon, mwen menm se Ayisyen, jan Ayiti prale la, fò m kanpe pou m defann Ayiti. An kote, kounye a w ap felisite Aped, le fè ke l se yon gran antreprenè. Sa m te wè lòt bò a la l t ap fè la, ki gran antreprenè a, James Sotba. Ti vòlè telefòn ki rele Morvan nan. Sa m te wè l ap fè la ki antreprenè, ki antrepriz yo. Sa m wè sou wout ayewopò y ap rele faktori yo, kòm grann tande gran nèg fè a, y ap peye moun 500 goud pa jou yo. Pou nevèdtan travay, y ap peye moun 500 goud pou yo. Se yo k antreprenè a? Men m konnen sa te ka menm bini an sa te ka konsène l tou paske yo di y ap defann dwa moun. M poko janm tande kote ti vòlè k rele Pierre Esperance nan fè yon rapò sou nèg ki gen lajan anndan peyi Dayiti non. Kote yo jwenn lajan an, men kijan, men kijan, men kijan non. Tout nèg sa yo ap byen fonksyone, Pierre Esperance. Mwen menm m di n sa ankò, sa m di an l angaje m. Kèlkeswa konsekans lan m mèt peye l. Pierre Esperance se yon nèg ki sipoze pa la an Ayiti ankò. M pa konnen kèlkeswa fason l ye a. Pase se Pierre Esperance yo itilize pou elimine tout moun ki vle kanpe pou goumen pou Ayiti. Sa pa dwe la. Pierre Esperance se youn nan nèg yo sipoze pann sou yon plas piblik. M di sa, ke yo fè sa yo vle. M prè pou m pran prizon, m prè pou m depòte, m prè pou m mouri. Pou sa m di yo. M prè pou sa yo. Paske n pa ka kontinye ap tolere yon bann ti vòlè an Ayiti. K ap kraze peyi a. E premye kote w ap jwenn, w ap wè se jounalis k ap pran mikwo ba yo, kote pou yo denigre moun serye. Lè n pran Radyo Karayib, Radyo Karayib se yon radyo k pa sipoze egziste an Ayiti. Se li k kouvri mikwo ba sanzave sa yo. Gary Pierre Paul Charles. Ti vòlè ou di sa non m pa ka di l gen medya paske sa pa jounalis. Li pa gen medya. Se yon moun ki, se yon platfòm yo ouvri sou YouTube. Li moute sou li l ap ranse. Ok. Sa fò n, si n ap batay Ayiti, fò n kòmanse atake vòlè sa yo. Paske se vòlè sa yo k kraze Ayiti ba boujwazi. Se vòlè sa yo k kraze Ayiti ba blan yo. Ya. Tout grenn Ayisyen k ap mouri an Ayiti yo, se vòlè sa yo k ap touye yo. Paske zòrèy popilasyon an se lan men yo li ye. Se yo menm k ap, yo kò, e boujwazi sanwont lan, e santi an, kowonp pou veyikile fos enfòmasyon pou yo. Sa yo vle, sa kriminèl yo vle moun yo tande, se yo tande. Ou pa yon bagay ki pase la, yo tout bèbè. Pèsonn pa ka di anyen. Apèd poko menm ka pale non. Pa janm pale ouvri bouch li yon jou. Ou tande? Sa k di w yo pa ka pale, yo pa ka pale. Sa k di w yo kanpe y ap defann Apèd, y ap defann li. Y ap defann Apèd, y ap defann Bekè. Men, ann fè yon kout dèy. Bini, m tounen lan Bini ankò. Bini. Ann fè yon koudèy ankò. Konbyen moun ki lan prizon k pa janm jije Bini? Konbyen moun kowalisyon kriminèl ou a an Ayiti mete lan prizon de manyè enjis ki pa janm jije? E konbyen kriminèl lapolis arete kowalisyon kriminèl ou a fè libere? Ann pran egzanp, Nenel Cassy. Ki fè tout krim ke l fin fè lan peyi a. Kote gon seri de rapò soti sou non l. Kote tout prèv yo la, lan figi nou la, yo libere Nenel Cassy. Se byen. Osmila Petit Frè, aprè tout kowòdinasyon l fè de masak, li fè Jeff fè sou moun yo sou Matla, li fè fè sou moun yo Kabarè. Lan figi nou la, avanzyè la, yon komisè gouvènman libere l. Men m pa janm tande pawòl sa yo pale non. E sou komisè Muscadin e Bini gen fòs. M pa konnen e mwen menm si m te konnen di moun k ap dirije Bini an Ayiti a kòm m pa konn sa yo. M t ap antre lan manman l 17 kilomèt. M t ap sorry avèk fanmi m ak sorry avèk fanmi m yo. Sorry a kondisip mwen yo k ap gade m la, m t ap antre lan manman l 17 kilomèt. Si m te konnen moun ki t ap dirije a. Pase apre, m sonje m kwè yo te yo yo te yo te yo te voye elèv sa k gen elèm lalin nan ale. Tout Ayisyen rete yo pa ka pale. Tout Ayisyen rete yo bèbè. Ti sa k ap pale yo, yo kite, tout Ayisyen kite, epi yon seri de ti raketè, yon seri de ti vòlè k ap chèche 200, 300 views sou entènèt la, ap rablabla avèk yo. Tout Ayisyen fèmen bouch yo, sa k ap pase Ayiti a bon. Tout Ayisyen, yon seri de jenn gason, jenn fanm, yo vin tounen kokorat. Menm lè y al lekòl yo kokorat. W ap tande, w ap wè, Moïse Jean Charles nan lari, yon bann ti kokorat ap pran Moïse Jean Charles leve mete sou zepòl yo. Men san rann kont ki sa Moïse Jean Charles fè a peyi Dayiti. Poutèt 1000 goud, poutèt 2000 goud, poutèt 5000 goud, nou bliye si n se moun. Poutèt 2, 3, 4 mil dola, nou bliye si n se moun, nou bliye si n gen yon nasyon k ap peri, nou bliye si n gen yon nasyon kriminèl sèlman k ap dirije l. Bini. Pèp Nip lan. Pèp Jeremi. Pèp Tigwav. Pèp Miyagwàn. Pèp Sidès. Pèp Leyogàn y ap ba w repons. E w pa ka fè n fè bak. Sistèm kriminèl nou plante an enplante an Ayiti a fòk li kraze. Kèlkeswa fason li ye. Si n ap voye m la ale m nou mèt voye m ale mwen menm m pral antre lan batay pou l kraze. Sistèm apated sa a. Wè sistèm apated sa k an Ayiti a, Lafrik, e Afrik disid pa t genyen l non. Sa pi mal te sa ke sa k te an Afrik disid la wi. Sistèm apated sa a. Nou enplante an Ayiti an. Kite m di nou sa. N ap taye banda an Ayiti. Ayiti poko ka, Ayisyen poko ka kwè. Ayiti se pou yo li ye, se yo k pou batay pou Ayiti. Fòk nou bay yon kout men. Wi fòk nou bay yon kout men. Fòk Ayisyen aksepte sakrifye pwòp tèt yo pou Ayiti. E fòk yo pa met nan tèt yo, yo pral sakrifye pwòp tèt yo non, fòk yo sakrifye vakabon malandren pou Ayiti. Pase, piga yo met nan tèt yo yo pral mouri pou Ayiti. Fòk yo met nan tèt yo yo pral touye malandren pou Ayiti. Pase malandren sa yo. Pou yo menm, blan, lè blan ap griyen dan avè yo, y ap di bèl bonjou. Oh, good morning, cher. Ah, morning. E sa sèlman yo ka di. Yo konnen blan se zanmi yo. Yo konnen blan se zanmi yo. Yo konnen blan se kamarad yo. Blan ap itilize w, l ap fè w fin touye Ayisyen w yo, l ap fè w fin kraze peyi w la. Lè fini ou menm ou panse w ap vin chita lakay li a. An? Blan pa gen yon edikasyon l ap bay pitit li lakay li. Kan bwa mare w ap ret pran bwa Ayiti? Depi kan Ayisyen wè Ayisyen vle batay vre, lan vle rantre lan batay la w ap ret pran l an Ayiti. Pa gen okenn blan k ap aksepte w vin ou vin kraze lakay li jan w ap kraze Ayiti a. Menm lè w gen lajan lakay li, l ap sezi lajan an, l ap fout kite w Ayiti. Ma kisa m di w la? Kòm nou tout, nou pran tout lajan peyi a nou vin sere ka blan. N ap jwenn tout lajan nou lan bank fransè. Tout lajan nou an Swis. Tout lajan nou Etazini Damerik. Tout lajan nou an Frans. Tout lajan nou Kanada, lan gwo bank. Men kite m di nou, lè bwa mare 14, nou p ap gen tan. La m asire nou nou p ap gen tan. Kou gon batay serye k ap fèt nan peyi a, pase moun ki k ap fè batay nan peyi a, peyi a fò l kòdone. Fòk yo jwenn nou. Fòk nou jije pou Ayiti. Gen nan nou se pann pou yo pann nou Ayiti. Se yon plas piblik pou yo pann nou. Pase ou pa ka gen pwòp peyi w pou kraze l. Pwòp peyi w kote w fèt, kote w leve, ou pran edikasyon nan lise, ou pran edikasyon nan lekòl nasyonal, epi pwòp ou menm kontribiye nan kraze l, nan touye pwòp pèp ou. Pi gwo chans ou ka genyen, se dirije yon pèp. Yon pèp, yon pèp ba w chans pou dirije l. Ou kraze l. Aristide, m pap janm bliye sa nan vi m mwen menm. M pa t, m potko vrèman gen gwo konesans sou rèy Aristide. Men mwen menm daprè listwa, daprè sa moun ap rakonte m, anvan Aristide nou te gen yon bon peyi. Ok, nou te gen yon bon peyi anvan Aristide. Ya. L antre, li kraze Ayiti. Li vann Ayiti. Li vann tout Ayisyen. René Préval pase pi rèd. Michel Martelly pase pi rèd. Lè Jovenel vini, li di sa pa ka fèt konsa. Ak tout li te gentan ba nèg yo 3 ka lan manda a pou yo piye. Lè dènye manda k rete a, li di pa sa pa ka fèt konsa. Yo kanpe y asasine l. Apre sa yo kanpe pou yo touye tout Ayisyen met dèyè l. Se sou plas piblik pou yo pann nou. Bann kriminèl. M pa konn konsekans m pral sa m pral peye pou li. Pou sa m ap di a la. M pa konnen. Men mwen m pap ka toufe. Pito yo tire m ke m mouri toufe. Nou pa ka tande yon moun ki di w li renmen Ayiti, li vle batay pou Ayiti. Depi tan nou gentan chèche tout dosye nèt nou lage sou do l. Guy Philippe vini, le fè ke nou wè Guy Philippe te fin fè batay 2004, menm nou menm kanpe ak blan, nou vann batay la, epi n mete l nan mawon. Li vini l goumen, l goumen l senatè de la repiblik pou l wè si l a defann peyi a. Nou kenbe l, nou mare l, nou voye ba blan. Ak tout li tounen l di konsa dat nou lage l an mouda l, li pa ka anyen, li se sesi, li se sela. Men jamè konnen kote Guy Philippe dilapide yon goud nan leta. Jamè n pa ka vini a yon prèv kote yon jou n te di konsa Guy Philippe te tiye moun. Jamè yon jou nou pa ka parèt an anyen. Men senpleman wi l se prizonye. Li pa ka anyen. Miskaden vini la, li kanpe, li responsab 4 depatman sekirize l total. Mwen menm m ap di w sa, m soti lan Grandans. Si se pat Miskaden ki te kanpe Miyagwàn, Lè konsa Grandans te peri. Ok, lè konsa Grandans te peri. Pase tout malandren ki Pòtoprens yo ki lan baz gang yo, yo t ap desann pot zam anba. Lè potko gen Miskaden mwen menm m konnen gen jèn gason ki te konn al vann zam anba. Lè sa bagay yo potko janm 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 prèt pou konsa non. Ok, m pa bezwen pale w pou lè tout jèn gason gon sèl metye ki se manyen zam Pòtoprens nan peyi a. Kounya la yo t ap jwenn opòtinite, yo t ap antre, yo t ap pral gangsterize tout komin ki lan Grandans, tout komin ki lan Okay, tout komin ki lan Miragwàn, komin Nenel Cassy te gentan kòmanse fè l. Kounya la w ap jwenn Youri Latortue yo se yo k pi bon. Se yo k pi bon moun devan Bini. Devan Bini, Nenel Cassy se li k pi bon moun. Devan Evalière Beauplan yo, André Michel yo se pi bon moun. Wa wè se avè yo y ap chita. Konprann? Kounya la nèg yo ap chita la, yo pral siyen yon lòt akò, yo pral bay tèt yo yon dezan ankò. Manmèl la dous. Men m pral wè si Ayisyen ap kanpe epi pou yo ap pou yo bay yon gwoup kriminèl fini avèk yo konsa. M ap wè. Nou fin tiye yon prezidan ki te rete 7 mwa pou manda l te fini. Nou rete n rale 5 an. Nou boule 14 milya dola. 14 milya dola nou boule. Pou jodi an. Nou pa bouche yon tou regou an Ayiti. E jodi a n ap chèche pou nou wè si n ka jwenn yon dezan ankò, yon twazan. E n ka fè menm yon manda prezidansyèl ankò. Enben Ayisyen, nou chita gade. Nou chita gade, gade Theriel Thelus k ap ranse sou rezo sosyo. Nou chita gade Morvan k ap ranse sou rezo sosyo. Nou chita gade Janmsotba k ap ranse. Gade ti vòlè k rele Roody Sanon k ap ranse. Nou chita gade yo lan je. Men m di sa ankò, si m te genyen yon kapasite entèlektyèl ki te depase pou m te fè politik lan peyi Dayiti, gon seri de pyon ki t ap, gon seri de obstak ki t ap elimine total anvan m antre lan batay politik. E paske nèg k ap batay Ayiti yo gen dwa poko konn batay. Gen obstak fok yo elimine. Klè. Pase depi se nèg ou sispèk ki ajan an, fok li stope. A Pierre Esperance ap viv an Ayiti toujou. Apre tout krim volè sa fè an Ayiti. Lucmane Delille kanpe. Lè sa sou defen prezidan Jovenel Moïse. Lucmane Delille ansèkle Vilaj de Dye. Lè sa potko gen Matisan. Li ansèkle Vilaj de Dye, li mete separatè pou lapolis itilize yon teknik pou yo antre al netralize ti mesye ki t ap bay pwoblèm yo, lè sa yo potko anpil. Pierre Esperance pran lavwa o chapit li ekri li ekri mèt li yo nan Nasyonzini, li di l Lucmane Delille pral fè masak Vilaj de Dye. Epi Jovenel kòm yon lach, yo ba l presyon. Lucmane Delille soti l al nan yon rankont nan yon biwo ki peyi sa. Epi se pandan li deyò epi li jwenn lèt revokasyon l antanke yon lach. Nèg yo, pandan m ap pale avè w la, Jovenel Moïse mouri, li touye tèt li tou. Paske yon prezidan pa ka lach. Bon mwen menm, mwen menm ki pa gen twòp, twò gwo konesans nan sa k rele politik. Ki pa gen twò gwo konesans. Bon mwen menm, bon mwen menm sa k fè blan pa pran m li mete m nan palè nasyonal. M ta renmen sa. Pou m ta, pou l ta, m t ap moutre blan kote pitit ap bat papa. Li revoke Lucmane Delille. Lè l fin revoke Lucmane Delille, epi Jouthe kanpe l di ti mesye l yo, m pral wè nou, m pral jwe foutbòl avè nou e sou ti tèren ki te ki Matisan an. Epi sa pa rale konbyen jou, kidnap, ki pa kidnapin, ki pa gen grenn kidnapin Pòtoprens non depi lè yo te fin bloke Vila de Dye a. Sa pa rale konbyen jou, kidnapin. Pierre Espérance kontan. Li gen, a pa rele konbyen jou? 5 swat mouri Vila de Dye. Men sa yo pa konn ekri lan rapò non bini. Moun sa yo Pierre Espérance fè asasine an Ayiti a yo, yo pa moun. Yo pa ka ekri rapò sou Pierre Espérance paske se li kap baw rapò. Kite m di nou sa tou, pèp ayisyen. Eske n konnen ki dwa moun genyen nan yon peyi? M toujou tande yo di gen òganizasyon dwa moun an Ayiti. Ki dwa moun gen ki Nasyonzini rekonèt? Ok, òganizasyon dwa de lòm. Ki dwa yon Ayisyen genyen? Lan dwa sa yo, ki dwa Ayisyen jwi? Nou wè se yon pèp n ap tòtire. Ayisyen pa gen dwa pou l pale, pase depi l pale, kriminèl yo voye tire l. Li pa gen dwa pou l manifeste kounya, pase depi l manifeste, depi l pran bay lari a, lapolis bonbade l. Oswa gouvènman soti nòt, li di pèsòn moun pa gen dwa pran lari. Nou di n ap vann Ayiti demokrasi. N ap vann Ayiti demokrasi. Ayisyen pa gen dwa pou l gon kote pou l rete. Ayisyen pa gen dwa pou al edikasyon. Konbyen milyon timoun ki nan lari k pa al lekòl, bandi mete manman yo deyò, mete papa yo deyò, mete yo deyò. Sa pa li pa preyokipasyon Nasyonzini. Men pi gwo preyokipasyon Nasyonzini an se Miskaden. Mwen menm, pandan m ap pale w la, m pa konn Miskaden yon jou. Men mwen menm, m garanti w, Miskaden, menm lè n fè sa n fè, li p ap janm sot nan memwa Ayisyen. Yon nèg amwen ke 15, amwen ke 15 grenn nèg dèyè l, Li kanpe l sekirize 4 depatman. Ò, Pòtoprens ki genyen apeprè 12 mil polisye al 15 mil polisye. Bon, lan 15 mil polisye ki genyen an, gen dwa gen yon, lan tout depatman yo kapab genyen yon 4 mil lan tout depatman yo. Apre sa, majorite polisye yo, tout polisye espesyalize, bim, swat, bri, BLDS, Boy, Cimo, Idmo, Utag, tout Pòtoprens. Polisye administrativ, polis sikilasyon, tout Pòtoprens. 90 pousan nan Pòtoprens pèdi. A vle di nou wè l klè se plan nou pou n te elimine Pòtoprens. Nou te ka fè l byen. Pase moun ki Pòtoprens yo, ban m di w, tout peyi, Leta genyen monopòl vyolans. Nou kapab bezwen tè a, nou kapab bezwen Pòtoprens. M pa konnen si pou n rekonstwi. Pase n pa ka antre n pran gwo ponyèt pou n di pou n deklare sa se teritwa yon lòt peyi. Nou pa kab. M pa konn sa nou bezwen fè. Men n te ka menm met ak Leta paske tout Leta se tchoul nou yo ye. Malere malerèz yo, nou ale yon kote, kote sa yo kolonn nou bay kriminèl ki te nan leta yo bay APèd la, yo te ka aranje yo, epi yo konstwi yon ti kay 2 chanm, mete chak moun sa yo, epi n di leta pral konstwi Pòtoprens. Kot sa n pa t ka fè a? Leta rete leta wi. An nou pito masakre moun yo. Nou pito fè y ap viv yon seri de sitiyasyon inimèn. E sa n fè. Mesye n ap peye pou sa. Blan an p ap peye la avè nou pase blan li menm li gwo nèg deja. Ok. Blan an gen gwo zam lakay li. Depi l nan yon difikilte la w ap wè yon avyon desann la l pran l ale. Men m di nou menm n ap peye sa. De pitit an pitit n ap peye l. Mwen menm m klè sou sa. M pa gon pitit. Toutotan m poko mouri. M pa gon pitit Edgar Leblanc ki tonbe anba men m pou l, ki ta tonbe anba men m. Pou m ta kwaze yon kote pou l byenvni. M pa gon pitit Emmanuel Vertilaire, Fritz Jean. M pa kwè gon kote nan peyi Dayiti y a pa janm alèz. 9 kriminèl sa yo k la. Ariel Henry, André Michel, Moïse Jean Charles, tout nèg sa yo ki nan klas politik an Ayiti a, m pa kwè gon pitit yo k ap byenvni an Ayiti. Kèlkeswa kote yo ye a. M pa kwè l. Ok? M pa kwè l. Pa gon pitit yo k ap byenvni an Ayiti. Mwen menm m di sa, kèlkeswa pitit moun sa yo. Kòm li p ap fasil pou m kwaze avè l, malere pa konn kwaze a pitit gran nèg. Kèlkeswa m ta kote, kote yo ta kwaze an Ayiti, pitit yo te mèt mouri, pitit yo ap mal viv an Ayiti. Yo p ap janm byenvni. Pou yo ret toutan nan fredi kablan. E pou yo toutan ret manje sa k pa ra lan peyi blan. Ay lè n ap kraze Ayiti konsa, pou nou menm nou panse kablan se piyay li ye. On seri de moun ki chita, yo konstwi peyi yo, epi y ap kite w vini la, vin jwi l epi w kraze peyi pa w la. Ok. P ap janm byenvni oken peyi. Dayè menm lè w lan yon inivèsite yon lòt peyi, ti blan ap gade w. Depi l di w se pou di se Ayisyen w ye, sitou si papa w te koni, l ap di, pitit entèl ou ye? Menm lè w te lan inivèsite avèk yo. Ok. Pitit entèl ou ye? Oh, bravo. Ok. Pitit Gérald Gilles. Pitit Ariel Henry ou ye? Oh, ok. Ok, pitit Edgar Leblanc, bravo. Papa w te fè pati de 9 prezidan d'Ayiti yo. Pitit Alix Didier Fils-Aimé, oh, mezanmi. Menm, gon sanksyon n te konn bay jèn gason lakay. Lè n tande yo, lè n t ap leve jèn timoun. Kèlkeswa jèn timoun sou katye a, depi se bagay moun ou manyen, depi se lan vòlè w ye, menm papa w, fanmi w te konn vòlè, kote n ap pale w p ap kanpe la. Depi w ap vini, nou gon sanksyon ke n bay, nou tout deplase. Enben konsa yo ap trete nou lan lòt peyi a wi. Kòm an Ayiti gon pèp sousou, lè yo parèt avèk 200, 300 mil goud lan men yo, yo wa. Y ap toujou konnen yo kapab jwenn moun an Ayiti epi pou yo kanpe dyaloge avè yo, pou yo ba yo ouvri mikwo ba yo. Y ap toujou jwenn yon Patrick Moussignac k ap ouvri mikwo ba yo. Y ap toujou jwenn yon Roody Sanon k ap rele yo e vin fè entèvyou avè yo. Y ap toujou jwenn yon Gary Pierre Paul Charles k ap rele yo vin fè entèvyou avè yo. Y ap toujou jwenn li. Men m klè sou sa, gen moun ki p ap janm, menm lè w wè moun nan pòv, dènye kras pòv li ye, nou p ap janm gen valè devan yo. Pitit nou p ap janm gen valè devan yo. Paske papa nou se yon de kriminèl, se yon vòlè de gran chemen. P ap janm. De tout fason, yon batay ret yon batay. Ayisyen m mande nou, li lè pou n fè batay pa nou an. Si n kite nèg yo aranje yo, yo met yon kriminèl lan kou de kasasyon, yo al dirije la. Paske m tande moun ap pale de kasasyon, kasasyon, kasasyon. Fò ta di kasasyon an se yon kote ki gade moun serye. Bon menm 100 pou 100 jij lan kasasyon tout se vòlè yo ye. Bon, si w pa ta vòlè yon peyi peyi w ap kraze konsa w se jij, ou jij yon peyi w ap kraze konsa, epi pa tout moun k ap kraze peyi a tout byenvni nan peyi a. Jij wi, lajistis wi. Lajistis Ayiti wi. Lè yo toujou pran Eta Pascal Trouillot kòm referans ki te fè eleksyon 90 onèt demokratik. Men n pa janm konnen 90 e pa tawòt jij sa yo ki te la. Se pa tawòt jij Ariel Henry te nèk pran yon arete li mete yo. San l pa gen okenn kondisyon legal anyen. Nou pa t janm konn sa. Tande gen yon seri de moun depi y ap pale fòk e konstitisyonèl, o wi fòk de ki konstitisyon n ap pale la a? M gen yon ansyen depite ki rele Pierre Matata tout m pa janm tande pawòl sa pa pale sot nan bouch li non. Wi a la kou kasasyon. Nou bay nou tout sanble ak vòlè. La kou kasasyon. An ta gen lajistis anndan yon peyi. Pou sa yo ap rive anndan yon peyi pa gen okenn moun ki ka kanpe pou di non sa pa ka fèt. Genyen la yo te ka kanpe pou yo ta pran de desizyon wi, blan an pap dakò, eske blan ap dakò? M ri! M ri. Lè m ap tande yo di m lakou kasasyon se kote k bay bon jij, bay sesi. Jij. E pa kou kasasyon sa e Wendelle Coq te soti? E pa kou kasasyon sa Mecède Jean Louis te soti? Se pa kou kasasyon sa ki te Vikelta Brézil ki te soti? E pa yo ki te ladan l? Yo tout moun sa yo pa patisipe lan touye prezidan Jovenel Moïse? E pa Mecène Jean Louis m te wè lan kou kasasyon, ti vòlè André Michel te kanpe l te di fòk resite Je suis Maître Mecène Jean Louis. Je suis Maître Mecène Jean Louis. E pa jij sa yo? E sa yo n di ki moun ki lan kou kasasyon an? De tout fason, mwen menm m konnen Ayiti sipoze kanpe an revolisyon. Kèlkeswa endividi a l ap peye pou sa l fè a. Pou kraze l kraze Ayiti a. Kèlkeswa pòs li te itilize ladan. Menm mwen m vle wè yo kanpe, yo di konsa wi, Babekyou se bandi. Lanmò 100 jou se bandi. Apre sa tout moun serye. Wi, tout nèg ak zam se bandi, tout moun serye. Enben, Nenel Cassy se bandi, se moun serye. Youri Latortue moun serye. Joseph Lambert moun serye. A wi? Evalière Beauplan moun serye. Jij nan kou kasasyon moun serye. Jij, komisè gouvènman ki sot lage Osmila Petit Frère la moun serye. Komisè gouvènman ki lage, kòman dirèj la, kriminèl Nenel Cassy moun serye. Nou pa wè, nou pa wè gon bagay ki fèt la. Pierre Espérance pran yon ti jèn gason. Li fè l fè 10 an nan prizon. Li mete l fè 10 an nan prizon. Li menm ti jèn gason sa ankò l tounen pran l pandan l fin soti l ap denonse yon seri de bagay. Pierre Espérance pran l, li kloure l nan prizon avèk konplisite Normil Rameau. Li kloure l nan prizon jouskapretan, li pa janm konn poukisa l la, konn poukisa l la. Pi gwo akizasyon yo ba li se lefè ke li konn pale ak Guy Philippe. Sa vle di moun sa yo moun serye. Moun sa yo pa bandi, yo pa kriminèl, Barbecue kriminèl. An on moun ki gen desten on peyi nan menl, ki gen desten on jistis nan menl, li kite li kite jistis la poul fè afè pal, se li k moun serye. An on nèg ki te senatè, ki te depite, ki tap vote lwa, ki te la poul te vote lwa, poul te fè lwa, poul te fòse egzekitif la travay. Li kite misyon sa a, lal bay jenn gason ak jenn fanm zam. On nèg ki nan sektè prive ki te kite jenn gason ak jenn fanm poul te anplwaye anndan biznis li. Li kite yo. L al ba jenn gason k lan lari a zam. Sa vle di moun sa yo, jenn gason l bay zam yo, li pi serye ke yo. On nèg ki te premye minis, ki te minis, k ap bay zam avèk jenn gason, jenn fanm, kote k te ka itil peyi a, kote k te ka gwo medsen, jenn gason k te ka gwo agwonòm, jenn gason k te ka dè enjenyè. Jenn gason, jenn fanm ki te ka dè gwo sikològ. An! Ou pran zam ou ba yo kounya, moun sa yo se yo k bandi a ou menm ou se moun serye. Ou pran zam ou ba yo, ou pran dwòg ou ba yo, moun serye ou ye? Epi se yo k bandi an. Ah bon men m ap toujou lan kan bandi an ben. Wi! Jenn gason sa yo fè peyi a mal. Yo fè yo mal. Paske yo detwi moun ki nan menm klas sosyal avèk yo a. Yo bat yo, yo boule yo, yo tiye yo vre. Men ann gade pou n wè. Kote yo jwenn zam yo tire yo a? Kote yo jwenn dwòg yo bwè pou fè konnen yo pa moun ankò a? Ann gade pou n wè kote yo jwenn bagay sa yo. Kiyès ki ba yo l? M ta panse moun ki ba yo l la ta sipoze pi kriminèl. Sa vle di mwen menm si m ta yon jij k ap jije yon moun ki bay yon jenn gason zam oswa yon jenn fanm zam, m ba li, m bay jenn gason an 10 an prizon, lòt moun nan m ap ba l 50 an prizon. M klè sou sa. Yon peyi pa fè zam, li pa pwodui zam, li pa fè anyen. Epi majorite jenn gason nan peyi a ame. Latibonit rete lame. Latibonit m pa kwè menm pre fwontyè. Bon si ta gen yon kote ki te ka plis ame, se ta zòn Wanament yo, Ansapit yo, yon seri de Malpas yo, yon seri de kote sa m panse ki te ka plis ame. Pase yo pre fwontyè. Yon seri de jenn gason ki chita la lan Pòtoprens, yo pa janm fè yon pa. Y avèk dè e dè santèn zam, dè e dè santèn jenn gason ak zam dèyè yo. Kounye a se yo k bandi. Nou ka toujou jwenn moun nou ka, moun sèvèl vid. Nou ka pase lan tenten. Men mwen menm, sèvèl mwen pa vid, li pap janm vid. Menm lè m pa yon gwo save. M pa save. Sèvèl pa m nan pap janm vid. Dayè moun pa ka antre kenenpòt bagay lan tèt sa. Bon, se domaj, e m prèske fè live la pou kont mwen, apèn de twa grenn moun. Ban m salye Sony Pierre, e ki te fè yon pase wè mwen. M ap salye Dieunel Ja Lion, ki te pase wè mwen. E bon, pa t gen anpil moun. Men m panse, e m pral travay videyo a pou m lage li. M pral koupe li pou m lage li. Epi m panse n ap tande sa m di yo. Mwen menm, m di n sa deja. M klè sou sa. Kèlkeswa konsekans li a, m prè pou m peye l paske m p ap ka rete toufe. Paske jan m wè l ye la, tout jèn gason, tout jèn fanm, kèlkeswa peyi yo ye a, yo t ap toufe, yo p ap pale. Mwen menm, se sèl mwen k wè sa m ta fè, si m te gen pouvwa. Mwen menm, m di sa. Si m ka jwenn jenn gason, jenn fanm ann Ayiti k ka batay, m prè. M prè pou n batay. M prè. Paske kamikaz sa yo ann Ayiti pa gen anyen n ka fè avè yo. Teworis sa yo ki lan Vila Dakèy, ki lan Primati n pa gen anyen n ka fè avè yo. Se son de teworis, se son de kamikaz. Ok teroris politichyen sa yo m tande kap gonfle kò yo pou yal bay lòt akò ankò se pandan yo kote yo ye a yo ta sipoze tout ta sipoze yo ta sipoze fon fen ak tout se sa lon pèp vle batay kote yap reyini pou yo mare konplo sou do peyi a ankò depi sou premye konplo yo te marye pou yo te mete 9 prezidan an yo te sipoze fon fen avè kote yo tap reyini an si ayisyen tap batay. Kote sa a y ap reyini jodi an, reyini sou reyini pou y al mete yon lòt vòlè ankò a, yo ta sipoze tou fon fen avèk tout, youn pa chape. Mèsi e m di n sa ankò, e m manfou de kadav mwen, m manfou de tèt mwen, m manfou. Kèlkeswa desizyon nou vle pran mezanmi nou mèt pranl m lakay nou nou mèt pranl e m pap ret mouri bèbè mèsi tout fanmi tout zanmi yo e sann pa atann nou ka wè nou wè paske e depi wap pale wap pale ou gen anpil bagay ki ka rive w bon m pa konnen de tout fason li ye m la m poze. Map priye Bondye kilè pou gon batay serye kap fèt an Ayiti pou nou wè kiyès ki renmen Ayiti ak kiyès ki pa renmen Ayiti. Mèsi tchaw!